Chers amis, bonsoir, bonjour, bon après-midi, se Robert Magic. Sitiyasyon yo grav, m te konn chante politik, m pa chante politik ankò. Kounye a se pale m pale paske pèp la tèlman vin ap tande chante politik, yo vin abitye ak bagay lamizè a, sa pa di yo anyen ankò, kòm ta di w se yon bagay ki vin antre nan yo menm, yo vin renmen pou yo tande lamizè. Sitiyasyon nou grav, sitiyasyon nou ekstrèmman grav, li anpil. Se pale pou n pale pou moun yo kapab konprann, se koze pou n koze pou moun yo kapab konprann kote yo ap fè erè. Nenpòt peyi ou wè k ap pede egzile prezidan, voye prezidan ale, peyi sa pa gen dwa janm avanse, li p ap janm fè yon pa. Tande byen, pèp ayisyen, depi n ap pede egzile prezidan, voye prezidan ale, peyi a p ap fè kisa? Li p ap fè yon pa, peyi a ap rete yon sèl kote, li p ap janm avanse. M wè n ap pede di Mateli sipoze ale, Mateli sipoze ale. Lè Mateli ale, sa w panse ki pral pase? Kisa w panse? Èske w panse ke bagay yo pral chanje oswa bagay yo pral pi mal? Ebyen, kòm ou konn sa deja, bagay yo pral pi mal. Se menm jan yon moun k ap fè yon manje, chak tan li met manje a sou dife, li di manje a pa bon, li jete l. Pandansetan gen moun ki grangou ki ap tann manje. Li fè yon dezyèm manje, li di konsa, manje a pa bon, manje a prèske kwit, li jete l. Ebyen, moun sa p ap janm ka prepare yon manje non pou moun manje. Paske chak manje li ap fè, li rive yon kote, ey, manje sa l pa bon. Se menm bagay a yon prezidan. Si chak prezidan w genyen, ou voye l al an egzil, non sèlman prezidan an, l ap egzile ak kòb peyi a, paske si l al an egzil, li p ap al an egzil pou l al mande charite nan lari non. Li p ap al an egzil pou l pa gen kay pou l rete, l ap achte yon chato epi l pran dè milyon menm jan avèk Raoul Cédras, Jean Claude Duvalier, tout, tout, tout nèg ki te la deja yo, Henri Namphy, ou konprann? Fòk li pran kòb li, ebyen peyi a toujou rete pòv, kòb peyi a aleksteryè, epi nou menm ou vin antre nan mizè plis. Di ke Martelly ale la, kisa w panse ki pral rive? Ou te di w grangou, kounye a se pa grangou ankò non, ou pral gran angou. Ou pral gen yon doulè grangou ki pran w, ou pral nan yon grangou ke ou pa t janm espere si ou menm ou te ka antre nan yon grangou konsa. Poukisa? Se paske nou pa gen konprann. Sa pa sipoze fèt an Ayiti pou nou egzile prezidan. Sa pa sipoze fèt ditou. Sa pa lan kalandriye nou. Si n ap, eskize m, si n ap regle yon koze a yon prezidan, regle koze a avèk li kòm Ayisyen, men pa gen egzil. Alright, menm si mwen menm, m ap rele Aristide malpwòp, men Aristide pa sipoze egzile, li sipoze ret nan peyi l, e si l prezidan ankò, fò m apiye l si m renmen Ayiti. Byen ke m ap toujou joure, m ap di lari a sal, m ap di li pa fè travay yo byen, gen vòlè nan gouvènman an, men fò m konnen ke prezidan an monte, li monte pou 5 an, prezidan pa m nan, li pa sipoze egzile. Kòm yon sitwayen, mwen gen dwa pou m di prezidan an li pa fè travay li. M gen dwa, libète pou m di prezidan an pa fè travay li. Men prezidan an pa sipoze egzile pou l vin fè 5 an, pou m wè se 2 zan l fè, sa pa sipoze fèt an Ayiti. Bagay egzil sa, se li k fè nou pa gen yon bon ekip foutbòl. Pase tout bagay detòyore nèt wi. Lè w ap pede egzile prezidan, ou pa ka gen bon lekòl, ou pa ka gen yon bon ekip foutbòl, tout ekip ap bat ou. E Sendomeng ki rete pou l bat Ayiti kounye a wi. Kou Sendomeng ba nou 7 a 0, ou pral konnen, ou pral kriye. Poukisa w pral kriye? Paske w pa gen konprann. Si chak prezidan w genyen ou egzile l, peyi a p ap janm avanse. Epi Martelly se yon bon prezidan li ye. Misye se yon bon prezidan, li pa yon vòlè. Mwen konn moun ki vòlè. Si Martelly te vòlè, m t ap di w se vòlè li ye. Paske m pa pè moun. M se sèl nèg ki pa pè okenn moun sur latè mwen menm. Se Jezi m pè sèlman. M pa pè moun. Si Martelly te yon visye, m t ap di w Martelly se yon visye. Aristide se malpwòp, Robert Magic di Aristide se malpwòp paske li se malpwòp vre. Si Martelly te visye, m t ap konn sa. Misye poko janm fè yon bal pou li pran kòb nan men yon moun, lè fini pou l rele moun nan pou l di moun nan li pap fè bal la ankò. Misye pa gen karyè vòlè. Si w di misye desann pantalon l, li konn ap fè ti simòn, m dakò avèk ou. Men Michel Martelly li pa vòlè. Dola 50 la voye l pou Ayiti devlope. Ban.